poze tèt ou kesyon, poukisa an Ayiti nou priye anpil konsa e gen de peyi ki pa menm priye ki fonksyone pi byen pase nou? Paske nasyon sa yo, sèt yo pa priye, men yo chita sou ansanm de valè imèn. Yo chita sou ansanm de lwa, sou ansanm de konesans. Moun nan konnen li dwe respekte w. Li konnen ke afè moun pa tèlman regade l, li pran swen tèt li. Li konnen le besoin de sa famille. Li konnen ke li son sitwayen peyi l. Menm si l son sitwayen selès, li son sitwayen peyi l osi. Li gen devwa a pran swen peyi l. Yo chita sou ansanm de valè. M fè yon ti tan Sendomeng, mwen wè kòman Dominiken renmen peyi yo. Lakay yo toujou gon ti drapo dominiken. Si w ta anvi ensilte yo, se pale Repiblik Dominiken mal. Yo p ap jete fatra nan lari. Pèp sa yo chita sou ansanm de valè. Yo chita sou jistis. Yon nasyon se pa priyè ki leve l. Priyè pwoteje yon nasyon. Priyè geri yon nasyon. Men se jistis ki leve yon nasyon. Vwala poukwa legliz pa dwe rete sèlman nan priyè, legliz dwe pratike jistis. Konbyen moun la ou gon moun k ap travay lakay ou w ap fè l pase mizè? Pa pratike jistis. La Bible dit la justice élève une nation. Legliz pa dwe sèlman priye, legliz dwe antre nan pratike lajistis. Valè moral. Konbyen homme de Dieu ki gen mega church, ki gen anpil gwo legliz, men yo tèlman ap fè moun enjistis anndan legliz la. Men y ap fè des marathons de prière pou Ayiti. Y ap fè 21 jou. Ou wè anyen pa ka pase. Poukisa? Paske yon nasyon leve au rang des grandes nations, se pa akoz lapriyè, men akoz lajistis. Nou bezwen pou nou pratike lajistis. Apati de jodi a, sèvant ki lakay ou a, trete l byen. Frè w la, trete l byen. Vwazen an, trete l byen. Pa fè l enjistis. Leve epi pran fatra, mete l bò lakay li. Pa fè l enjistis. Legliz pa priye sèlman, pratike lajistis. Leswa ou pran chasè nwa ki gen fatra w al lage devan pòt kay moun. W al lage l nan lari a, se pa lajistis. Ou se machann epi w ap fè fo mamit. Ou pa pratike lajistis. Epi lè w vin la w ap di, Senyè delivre Ayiti! Legliz se premye kote pou jistis dwe renye. Nasyon sa yo chita sou ansanm de valè. Yo pa priye se vre. E akoz yo pa priye anpil kòripsyon anvayi peyi a. Men peyi a fonksyone poukisa? Paske yo chita sou ansanm de valè. Yo respekte vi moun. Menm vi bèt. Menm bèt yo bay enpòtans. Gen jistis nan peyi sa yo. Di avèk mwen lajistis. Tout dwa kòmanse isi. E sa k fè dezyèm onksyon an, se onksyon d'Esdras pou fè pèp la chita sou ansanm de valè, pou ansenye pèp la. E twazyèm onksyon ke Bondye ap voye, se onksyon de Néhémie. Onksyon de Néhémie, se onksyon de batisè. N ap bezwen dè enjenyè, dè avoka, dè medsen, dè enfòmatisyen, dè kad anndan peyi a, mentnan pou kanpe dè sistèm ki ajenou sa fè lontan nan peyi a. N ap bezwen dè Néhémie ki gen gwo kontak. Neyemi gen kontak avèk wa Atazèzèks. Li ekri wa Atazèzèks, li di, Ma nation est en péril. Ma nation est à genoux. Silteplè, ban m yon lèt ke m ka pase nan tout fwontyè. Paske lèt sa m konnen si l gen son Atazèzèks, pa gen peyi k ka bloke m pou m ka retounen nan nasyon m. Paske gen yon miray ki dwe rekonstwi. M santi gen kèk Neyemi k ap koute m nan dyaspora. Lòske nèg yo ap rekonstwi miray la, nèg yo gen yon men y ap konstwi miray la, epi yon lòt men gen zam nan men yo. Kisa sa vle di? Nèg yo nan batay e yo nan konstriksyon osi. Gen anpe Neyemi k ap swiv mwen la sou entènèt la. W ap di w ap tann lè sekirite ann Ayiti pou vin fè sa w vle n fè a. Non! Ou pa bezwen tann sekirite pou vin fè sa ou dwe fè a. Jan sa ye a vin fè l. Antre nan batay la tou. Paske si n ap tann sekirite nan peyi a, nou p ap janm vin fè anyen. Okontrè, miray sekirite a, se Neyemi k ap konstwi l. Labib di nèg yo ap konstwi miray la. Yon men ap konstwi miray la, yon men gon zam nan men l. Sa se detèminasyon. M toujou wè anpil moun sou entènèt la. M anvi vin fè bagay nan peyi m, m anvi vin fè tèl bagay nan peyi m, men m pa jwenn opòtinite. Ou pa gen santiman Neyemi an. Bon, si w pa vin fè l, kiyès k ap vin fè l? Lè w ap chèche yon modèl de lidè, ou pa jwenn li, devni modèl lidè sa. Ayiti gen tout tip de kad ki ka mete peyi a kanpe, retire l ajenou. Men yo tout aleksteryè peyi a. Men yon ansanm de Neyemi ap di, m ap tann lè peyi a gen sekirite. Bon, nèg sa yo m wè la, e yo k pral bay peyi a sekirite? Tout sa w santi w ka vin fè, vin fè l. Anime pa santiman Neyemi an. Tout sa w wè w ka vin fè, vin fè l. Gen de Neyemi ki gen anpil kòb. Gen de Neyemi ki gen anpil kontak. Pou nasyon sa fonksyone. Nou p ap sèlman bezwen onksyon pwofetik. Nou p ap sèlman bezwen onksyon d'Esdras. Men n ap bezwen osi onksyon.